Ban m ba w yon senp anekdòt. Ou konnen, nou gen anpil sektè nou plizoumwen gen kèk detay nou konnen. M pral ba w yon bagay nan, ok, m ap pa gen pwoblèm. Fanmi yo pa vle m pale bagay sa yo non. Se aprè yo rele m anpil, yo di m, rete nan foutbòl la frè m, tanpri, ann pa al pi lwen. Men m ap fè l. Mwen genyen yon nèg pa m ki te genyen yon ti mennaj li. Misye ale yon lè, misye se yon teknisyen, l ale, yo voye li, yon moun ki fè yon kontak pou li, pou l al jwenn yon djòb nan DGPNH la, Direksyon Jeneral la. Men misye se yon teknisyen li ye, lè l ale pou l jwenn djòb la, kòm misye pa ann Ayiti ankò m ap di sa, men m p ap site non l tou, m pa konnen si l ta ka wè. Lè misye ale anndan, pandan l ap travay, ti mennaj la l te genyen an ki anfòm tankou lòlòz la, li wè l pase fap! Epi misye di, kèt, depi w wè l pase la, ou mèt konnen sa yon gwo toryan l annafè. Epi misye nèk wè sa, epi misye tou leve l pran yon papye jounal, epi l soti. Yon fason pou ti mennaj la pa wè l anndan an, li pa bezwen al nan konfli la, li pa bezwen konnen l te la. N ap fè diskisyon sa yo lakay. Ya antann, nou pa menm bezwen nan diskisyon monchè. Misye konnen l te, misye konnen e pa sèl li ki nan kay la, misye konnen kijan bagay yo ye, ya rilaks yo. Epi misye soti, misye fè yon tan deyò a, nan lespri l li panse ke demwazèl la gentan fin regle sa l gen pou l regle a, l ale. Epi misye ap rantre devenn pou misye, pandan l ap rantre se nan moman demwazèl la ap soti. Bab pou bab yo kwaze. Epi misye, salut, demwazèl la, salut. Yo kwaze, ale tankou de moun ki. Mentènan, piske misye, sa misye pa t vle a se li ki rive fèt, kounye a l oblije al rantre nan yon echanj avèk demwazèl la. Ebyen, nan lapremidi. Sa m ap pale w la, m pa pale bagay moun di m non. Alò, se di m kanmenm, men se moun mwen konnen ki viv li. Demwazèl sa. Lè l al lakay misye, li pale a misye, misye konprann sa, paske demwazèl la, li sou kont tèt li, e l gon ti sè l ki sou kont li. De bèl timoun. Ebyen, genyen yon ribrik nan PNH la ki rele sibvansyon, pou sibvansyone moun ki nan nesesite. Ebyen, ou konnen, yonn nan enspektè jeneral yo, m p ap site non pèsòn, alò m pa gen non, li pa t ban m non an tou fò m onèt de sa, ki avèk demwazèl sa a, nan kòb ribrik sa a, li ba li, li genyen pou l ba li on, m pa konn si se te chèk, m pa konn si se te chèk oubyen se an likid, 100 000 goud chak mwa. Kòm moun ki gen nesesite. Nesesite. Plis, lè demwazèl la prale, li kite pou misye, pou ti mennaj sa a, sou kote ki petèt pi jèn, ki bay pi bon sèvis, pi bon randman, on blòk fich gaz. Konbyen yo ba li, nou pa konnen. Mentènan, just fon on analiz, on refleksyon pou di. Konbyen gwo chèf ki anndan direksyon jeneral la ki ap fè sa? Ni mwen ni ou nou pa konnen. Non.